Welcome to our class, my name is Dove. Nan videyo jounen jodi an, nou pral gade ansanm kèk ekspresyon ou dwe konnen lè w ap vwayaje, prensipalman lè w ap vwayaje nan yon peyi ki pale anglè. Nou pral gade kèlke ekspresyon nou estime ou dwe konnen. An nou ale ansanm pou nou gade kisa ekspresyon sa yo ye. Lè w ap vwayaje, san dout w ap rankontre moun sou wout ou, donk moun sa yo w ap genyen pou w salye moun sa yo. Nou pral gade ansanm kèlke fason izyèl nou kapab salye moun an anglè. Nan maten, ou kapab di good morning, good morning. E apati de 1 è jiska 5 è, ou kapab di good afternoon. E apati de 5 è jiska 10 è dan la sware, ou kapab di good evening. An nou wè yo ansanm. Good morning, good afternoon, good evening. Men, si ou pa vle tenir kont de lè li ye nan jounen an, ou kapab itilize hello, hi. Lè sa, kèlkeswa lè li ye a, ou rankontre yon moun, hello, hi, hello, hi. Ok, an nou wè yo ansanm, ou ka di good morning, ou kapab di good afternoon, ou kapab di good evening, oubyen hello, hi. Tout sa yo se fason ou kapab salye moun an anglè. E kounye a, lè w fin salye moun nan kounye a, si w ap mande moun nan kòman ou ye, kijan w ap di sa an anglè? Kòman ou ye? M ap di, how are you? How are you? Yon lòt fason natif yo kapab di, yo kapab di, how's it going? How's it going? How are you? How's it going? Sa se fason pou mande moun yo kòman ou ye. An nou rekòmanse. Hello, how are you? Good afternoon, how's it going? Ok, nou kòmanse ekspresyon sa se ti ekspresyon w ap genyen pou itilize anpil lè ou rive nan yon peyi kote k pale anglè. Hello, how are you? Bonjou, kòman ou ye? E lè ou fin salye moun nan, moun nan kapab di w, I am fine. Ou kapab di moun nan, Nice to meet you. Monchè, m te kontan rankontre w. Nice to meet you. Nice to meet you. M kontan rankontre w. Ou kapab di moun nan, Good to see you. Good to see you. M kontan fè konesans ou. Ok? M kontan rankontre w. Nice to see you. Nice to meet you. Alright? E lè w rive nan yon peyi, san dout w ap achte bagay, w ap bezwen achte bagay. Kounye a, si w ap mande, konbyen tèl bagay koute? Kijan m ap poze kesyon sa an anglè? Konbyen sa koute? M ap di, How much does this cost? An nou ta di, mwen vle achte yon chemiz. Epi, m wè chemiz lan devan m, m mande, konbyen chemiz sa koute? M ap di, How much does this shirt cost? Ok? How much does this shirt cost? Oubyen, m kapab di, How much is this? Si bagay la devan m, m ka lonje dwèt sou li, m di, How much? Selon kontèks la tou, nou te ka pale de yon objè, epi moun nan montre w objè a, epi ou just ap mande pri an, ou di, How much? San ke ou pa ajoute anyen nan fraz la ankò, just di, How much? Lè sa, se kontèks la ki ede konstwi sans nan kominikasyon an. Men, si pa gen tout kontèks sa yo, ou dwe presize ki objè w ap mande pri an. Konbyen telefòn sa koute? How much does this telephone cost? Ok, konbyen telefòn sa koute? How much does this telephone cost? An nou kontinye. E si m ap mande direksyon? Kijan m ka mande direksyon? Pou m mande direksyon, m ap mande, si pou m mande ki kote, m ap di where. Ki kote? Where. Ki kote? Where. Ki kote stasyon bis lan ye? Where is the bus station? Ki kote stasyon bis lan ye? Where is the bus station? Si m ap di ki kote otèl la ye, m ap di where is the hotel? Where is the hotel? Ki kote otèl la ye? Si m ap di ki kote stasyon tren an ye, m ap di where is the train station? Where is the train station? Where is the rail station? De fason ou kapab di stasyon de tren yo. Ou kapab di train station, ou kapab di rail station. Ki kote restoran ye? Where is the restaurant? Ki kote restoran ye? Where is the restaurant? Ki kote twalèt yo ye, silvouplè? Where is the bathroom, please? Se kesyon ki kapab debloke w. Lòt kesyon ou kapab poze ankò, toujou pou deplasman, ou kapab di, Where can I find a taxi? Ki kote m ka jwenn yon taksi? Where can I find a taxi? Ou ka pa vle yon pran tren, ou pa vle pran bis, ou vle pran yon taksi prive, ou kapab di, Where can I find a taxi? E si m ap di kounye a m pèdi? M kapab di, I am lost. I am lost. M pèdi. I am lost. M pèdi, ki kote lekòl la ye? I am lost. Where is the school? I am lost. Where is the church? Ki kote legliz lan ye? M pèdi. Ok, I lost my way. Mwen pèdi wout mwen. Ok, mwen pèdi wout mwen. E si m ap di, kòman mwen kapab ale tèl kote? Kòman m kapab ale tèl kote? M kapab di, How do you get to? For example, kòman m ka ale legliz la? How do you get to the church? Ok, si m ap mande moun nan, kesyon sa li gen sans, ki mwayen de transpò? Ok, ki fason m kapab itilize pou m ale tèl kote? M ap di, how do you get to the church? Pa egzanp, how do you get to the school? Ki mwayen, èske m ka ale apye? Se sans kesyon an. Èske m ka ale apye? Èske m oblije pran taksi? Èske genyen bis ki ka mennen m? Donk, se sans sa ki soujasan nan kesyon an. Ok, how do you get to somewhere? How do you get to some places? Ok, how do you get to a specific place? How do you get? Ok, what are the means of transportation? Si m ap mande ki distans tèl kote ye, m kab di, how far is it? Ki distans legliz la ye? How far is it to the church? Ki distans legliz la ye? How far it is to the church? Ki distans lekòl la ye? How far it is to the school? Pa egzanp, si li an anglè yo itilize miles, jeneralman m wè pou distans yo, like, they can tell you it's 10 miles away from here. It's 5 miles, okay? You drive 10 miles, for example, okay? So when I want to ask about the distance, I can use how far, okay? Ki distans. Ok, nou gentan gen anpil kesyon nou kapab itilize. Lòt kesyon ou kapab renmen poze lè w rive, ou ka renmen mande pou lè, ki lè li ye. Kijan m ap mande lè? M ap di, what time is it? What time is it? Oubyen ou kapab di, what's the time? What's the time? What's the time? Ok, ou gen de fason ou kapab poze, mande pou lè, ou kapab di, what time is it? Oubyen ou kapab di, what's the time? Li 1 è, it's 1 o'clock. Li 2 zè, it's 2 o'clock. Li 3 zè, it's 3 o'clock. And so on. Ok, etc. E nou p ap gentan wè tout fason yo di lè an anglè. Nan yon lòt videyo, nou kapab tounen an detay kòman ou kapab bay lè an anglè. Men, ou gentan genyen sans si w ap poze, si w ap mande kòman, ki lè li ye, ou kapab di, what time? Si ou rive w ap achte, ou gen yon deviz etranjè, ou ka renmen poze kesyon sa, what's the exchange rate? Ok, what's the rate? What's the exchange rate? M gen goud, I have goods. Ok, and I want to buy some dollars. Ok, I cannot use my goods in that country. I want to buy some dollars. What's the exchange rate? M bezwen chanje goud mwen yo pou m gen dola. Ki to de chanj lan? What's the exchange rate? Alright, so ou ka pa gen goud, men ou kapab gen lòt deviz nan men w. M pran egzanp lan sou goud, men se pa fòseman goud w ap genyen. So, no matter the currency you have, so you will still need to ask about the exchange rate if you want to spend in another country, okay? E lòt bagay ki enpòtan pou konnen lè w rive nan yon peyi, si w grangou, fò w ka di w grangou. Kijan m ap di m grangou? I am hungry. I am hungry. Si grangou an rive nan yon nivo natif yo ap di w, I am starving. Sa se yon moun. E an kreyòl jan konn di w, m ap mouri grangou la. M ap mouri grangou. I am starving. Starving. I am hungry. I am starving. Se menm bagay la, sof ke gen yon diferans de degre. Nan ki degre ou grangou. Si m di m swaf, m kapab di I am thirsty. I need a drink. Ok? I need a drink. M bezwen yon bagay pou m bwè. I am thirsty. E si w fatige, m kapab di I am tired. I need some rest. Sa yo se ti bagay de baz ou kapab itilize lè w rive nan yon peyi. Trè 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 enpòtan, sa nou sot wè yo la. Depi w genyen yo, ou kapab kòmanse nan lang lan epi ofiramezi w ap konstwi vokabilè w. M espere ti videyo sa li fè sans. N ap pran randevou byento pou yon lòt videyo. Se te Dove, ann aprann anglè ak kè kontan.